Zanmi m, kòman nou ye? Kòman fanmi an ye? Kòman tout moun ye? Èske gen vi nan kay la fanmi w se fanmi m? Nou konnen l deja, mari renmen madanm, menm jan Kris renmen legliz. E madanm, ou soumèt a mari w tankou w soumèt a Senyè a. Fanmi w se fanmi m, kòman nou ye? E nou konnen l deja, kote Bondye bay vizyon, li tou fè pwovizyon. Fanmi w se fanmi m, nou konnen l deja, vizyon nou, se pou chak grenn Ayisyen nan lemond antye kapab konnen e konprann e wè kisa fanm ye vre atravè Labib. Jodi a la, nou di l ankò, Bondye fè yon gwo pwovizyon nan Fanmi w se Fanmi m, e nou di Bondye mèsi pou sa. E Fanmi w se Fanmi m se yon emisyon Bondye plase nan kominote a, afin ke pou nou kapab edifye moun, fè yon enpak pozitif. Jodi a nou avèk Sè Rose Guerline Telfort. Li rele tèt li Ti fi brile a. Men nou di Bondye mèsi pou sa dèske l vivan toujou. Sè Rose, kòman nou ye? Kòman nou ye? Mwen pa twò pi mal, gras a Dye, mèsi. Nou anfòm? Anfòm. N ap kenbe? Wi. N ap souri toujou? Wi, gras a Dye. Yes, nou di Bondye mèsi. Wi. Mentnan, Sè Rose, kote nou, m pa t konnen w oparavan, se pandan mwen nan Facebook, epi nou gon, nou nan Facebook tou, e Fanmi w se Fanmi m, nou nan Facebook, epi kounya la menm, mwen wè yon videyo, yon jèn dam k ap chante, li di, l ap chante, Kris gen sipriz pou ou, frè mwen. Kris genyen sipriz pou ou, zanmi mwen. Si ou lèse l dirije lavi ou. Epi ou chante, ou chante, epi m wè jèn dam sa, epi tout kò l brile. Epi mentnan, sa te frape kè m trè fò pou m te kapab rele w, m kontakte w, e avèk gras Bondye ou te reponn a lapèl, epi kounya la mwen menm mwen Chili la, epi kounya la menm n ap fè entèvyou sa. Kòman w te kapab kòmanse? Kisa k te pase? Sè Rose? Sa k te pase? Nou wè ke vizaj la brile, men bote a toujou la. Sa k te pase? Ok. Avan menm ke mwen mwen reponn kesyon an, m ap salye nou. Ok, trè byen. E m ap mande kòman nou ye, fanmi w se fanmi m. Trè byen. Non pa m, jan frè a sot di l, se Rose Guerline Telfort. Mwen sòti Ench, Plato Santral, Ayiti. Wow. E kesyon an se te, kisa ki te pase? Sa k te pase menm? Ya. Avan menm yon moun wè m, l ap gentan poze tèt li kesyon, wow, kisa ki rive demwazèl sa? Pou m reponn avèk moun ki potko konnen l e ke gen anpil moun ki gentan konnen l tou, se te kay mwen ki te brile le 8 novanm nan Chili, ke mwen t ap viv ansanm avèk mennaj mwen, fiti mari m, ansanm avèk 2 lòt moun, e ke kay sa te vini, te gen yon kòlte silkwito, sa rele koulè kouran koupe, epi kay la te vin pran dife koz de kouran. Yon bagay konsa. Ok, te gen yon kou sikwi? Ya, kou sikwi. Epi kounya la menm, akoz de kou sikwi sa a, epi sa ki vin pase, kay la pran dife? Ya. Men pa t gen alam ki te pou sonnen, ki te pou di? Non. Ok. Malerezman, kay sa pa t gen alam. Ok. Se sa k fè, gen anpil kay Chili ki gen alam, men kay sa pa t anrejistre. Si pa egzanp, gon bagay k ap fèt, pou li ta gentan avize tout bagay sa, tout vwazinaj, pou nou te kapab kòmsi prevni aksidan sa, ensidan sa. Ok. Mentnan, lè kay la pran dife, kisa w fè? Ki premye bagay ou fè? E pandan moman kay la t ap pran dife a, mwen pa t konnen. Ou pa t konnen? Mwen pa t konnen. Pèsonn moun pa t konnen. Nou tout ap dòmi. Se te vè 4 è. 3 è pral antre 4 è di maten. Ok. Yeah. E ke lè kay la kòmanse pran dife, nou pyès pa t konnen, nou tout t ap dòmi. Epi sèlman mwen, mwen leve. Ok. Mwen leve, epi mwen leve, mwen sòti. Ok. Men m sonje lè m ap sòti a, sèl, mwen pa santi m ap brile. Ou pa santi w ap brile? Mwen pa santi m ap brile. Jan nou ka wè l, vizaj mwen brile anpil, tout men m, tout ponyèt mwen, estomak mwen brile. Mwen ap brile anndan, mwen pa t santi ke m t ap brile. E ke lè mwen sòti, mwen eseye ouvri pòt, yon pòt ki te gen sou kote. Lè mwen sòti, epi m voye zye m anlè, epi m wè se te dife, m di, o, se pa e dife! Epi m kòmanse ap rele anmwe, lè m gade, m wè m te gen ti jip sou mwen, bagay sa yo, mayo, e tout rad mwen brile. Tout rad ou brile? Jis moman sa m poko janm santi doulè. M pa janm santi ke m t ap brile vrèman. Rad ou brile, men ou pa santi w ap brile? Rad mwen ap brile, m pa santi soufrans anyen. Se lè te gen yon lòt kay pa dèyè a, lòt moun sa yo te gentan, se lè m fè bri a yo menm, paske si tout, pa egzanp, si nou tout te mouri devan, m panse kri sa t ap, se yon gwo bagay li t ap ye anpil, se yon gran fanmi k t ap mouri nan Chili. Paske te gen nenpòt 6 moun. ki t ap viv dèyè a, 6 ou 5 moun ki t ap viv nan 3 pyès kay dèyè a. Sa vle di Men se ou menm ki fè bri a ki fè yo leve? Se bri pa m nan. Waw! Ya. Se konsa yo di l, paske mwen menm tou, nan moman an, gen anpil bagay ke mwen pa t konnen. Paske gen moun ki di se lè m fè bri a epi yo menm, yo sòti. Epi m fè bri, m kòmanse ap rele an espanyòl, zanmi m nan anndan, li gwo vant, mennaj mwen anndan, bagay sa yo. Epi nou gripe pòtay la, nou monte pòtay la, nou sòti. Epi lè m sòti, yo t ap vide dlo sou mwen. Men m pa t wè si vizaj mwen te brile konsa tou. Epi sèlman mwen te wè rad mwen. Wi, yo te vide dlo sou mwen, yon dam mwen te byen avè l, yon chilyèn, li pran yon bat, yon kanbelon, yo rele sa, epi li vide dlo sou mwen. Sèlman m sonje sa, epi bon, e ponpye te gentan vini lè sa, epi polisye te mennen m lopital, paske anbilans pa t gentan vini. Paske yo di pou jan m grav, yo p ap gentan pran anbilans, epi yo pran anbilans, epi polis yo mennen m lopital nan yon sant sante ki tou prè a, epi de sant sante a, yo mennen m nan gran lopital. Depi lè sa a, pou mwen menm, mwen konnen ke moun yo t ap gentan sòti, yo t ap gentan etenn dife a, pou moun yo te sòti jan ke mwen menm m sòti a. Waw! Mentnan, e futur mari w sa, mennaj ou a, sa k te pase menm? Li brile, li mouri anndan. Tout rès moun yo. Li mouri anndan? Wi. Tout rès moun yo, tout rès 3 moun yo. Men ki lè w vin konnen li mouri anndan? Mwen te vin konn sa aprè 3 mwa lopital. Ya, paske yo pa t janm vle di m sa, tout tan moun pral wè m. Gon zanmi m ki rele Lakwa James, chak tan l al wè m, Lakwa, kòman w ye? Kòman entèl ye? Kòman lòt moun yo ye? Paske mwen menm ki ta pral marenn moun ki te gwo vant lan tou. Ya, e marenn timoun nan. Epi m ap di, èske l fè timoun nan lopital la? Èske m ap pran egzeyat anvan yo? M toujou ap mande, m te menm voye mesaj vokal pou mennaj mwen an sou telefòn lòt la, m ap di, e kòman, non, kòman w ye cheri? E m kwè ke m pa konnen kiyès nan nou k ap sòti avan, m pa konn kiyès ki pi brile, bagay sa yo, m voye mesaj ba li sou telefòn. Nan WhatsApp? Ya, sou WhatsApp. Eleman, paske Men li pa t janm reponn? Non. Li pa t janm reponn paske l te mouri. Yeah, men nan, la, lè m di sa konsa, lè l pa janm reponn nan, kisa w, men ou pa t panse anyen? Mwen voye mesaj la ba li, se pa, se komisyon. Se yon zanmi m ki al wè m. Pa egzanp, w al wè m epi m di, ban m voye yon mesaj, kòmsi ou menm, mwen voye mesaj la, ou menm lè w al wè l, w ap ba l tande mesaj la. Paske nou pa t gen aksè a telefòn. Ya. E nan sans sa, men mwen pa t gen kenn konesans paske lè w lopital e tankou dwòg ou gen nan tèt ou, on lè ou gen konesans, m pase anpil tan san konesans, m ap pale koze devan dèyè, sa vle di ke m pa t gen ase. Paske si m te vrèman bagay m t ap gentan, si m tèt mwen te vrèman bon, dwat, klè klè lopital la, m t ap gentan santi ke moun yo mouri. Paske sou vizaj moun ki al wè m yo. Waw! Yeah. Waw! Lè m ap plede mande pou li, sitou eleman m sot di la lakwa, je l te kaye dlo, tou sa, paske dèfwa li rive lopital la, gen anpil moun, reyaksyon, e kounye a m vin ap wè reyaksyon yo, m te kapab wè ke moun yo te mouri. Waw! Waw! Men nan, lè w nan dife a, kisa w te di? Kisa w te di? Èske w, apre w fin rele, ki, èske w gon bagay? Paske mwen wè ke se Bondye ki sove w. Men kisa w te di nan dife a? Èske w, èske w te rele Bondye? Yon bagay konsa m bezwen. Kisa, kisa w te fè? Mwen sonje, mwen raple m pandan m ap sòti, epi m santi pye m glise. Mwen, m pa konnen, m pa sonje kiyès nan pye yo, tankou pye sa m gen yon fil. Paske mwen yo koud mwen sou do pye. Sa vle di m genlè m te pran yon frakti pandan ke mwen t ap sòti. Epi m, pye m bite epi m kenbe yon bagay, yon bagay an bwa ki te fèt. M di, o Jezi! Sèlman sa m sonje m di. Epi sòti m sòti, epi yo mennen m lopital, m tou pèdi konesans. M pa konn anyen ankò. Ou pèdi konesans? Ya, lè m rive lopital la, m pèdi konesans paske gen bagay yo ba ou tou pou fè w pèdi konesans, lè y ap dekale po w, mete po w, paske se grèf yo fè, m te ka di w se yon moun yo refè, ok, se grèf yo fè, tout pati sa yo pa t brile, yo pran pati nan kwis mwen, pye m, pye m de koulè, ok, yo pran pati nan kwis mwen, pye m, mete nan vizaj mwen, ponyèt mwen, tout sa yo se grèf yo fè. Sa yo se po pye m ki nan ponyèt mwen ki nan vizaj mwen. Se po pye w ki nan vizaj ou? Ya. Avè l, m gen yon foto tou wi. Ok, w ap ban m foto a, m a mete l sou ekran. Ya, w ap mete l sou ekran. M a mete l sou ekran pou moun kapab wè. Wi. Waw! Pou m ka montre w pati pye m, tou sa. Waw! Mentnan, kesyon m gen pou ou la, sè Rose Telfort, Rose Guerline Telfort, men, anvan m antre nan kesyon sa, men poukisa ou rele tèt ou tifi brile a menm? Paske lè w al nan Facebook, se ou ki rele tèt ou konsa, pa vre? Wi. Men poukisa ou rele tèt ou konsa? Non an se Rose Tifi Brile a. Ok. Mwen te panse sou non an, m t ap fè, eseye fè yon paj Facebook. Ok. Epi, ansanm avèk yon zanmi m ki rele Orlich Honoré. Epi m di, m ta renmen, m t ap mete non sa pito Rose Tifi Brile a. Li, nou t ap chèche ide. Yon bagay konsa. Kounye a, li di, poukisa Rose Tifi Brile yon bagay? Epi mwen m di, non se sa m ye, m oblije aksepte m konsa, nan sans, kòmsi lè m gade m vrèman, m s on moun brile, e m dwe aksepte m konsa. Se yonn nan rezon m di, ya, m ap fè yon chanèl YouTube, m ap rele l Rose Tifi Brile a. Epi tou m ap tou di w, ou menm ki poko abòne, ale chèche non sa Rose Tifi Brile a TV TV. Se non sa mwen genyen sou YouTube. Epi tou mwen te mete l, se nan sans tou, imedyatman yon moun wè Rose Tifi Brile a, l ap Atansyon, l ap rele atansyon. L ap di kòmsi. L ap pran atansyon moun nan. L ap pran atansyon moun nan. Se nan sans sa tou m di, imedyatman yon moun monte sou YouTube li wè Rose Tifi Brile a, li p ap pa klike kòmsi, kòman Rose Tifi Brile a? Se nan sans, se nan sans sa. Gen anpil moun ki pa renmen non an. Gen anpil moun ki kontakte m prive, ki di poukisa w pa rele tèt ou Tifi Mirak la, e courageuse, yon bagay konsa. Gen anpil moun ki ban m anpil ide, m di ok, m ap chanje l paske chanèl la ap grandi, m di m ap chanje l, m ap rive nan yon nivo, e ke m ap chanje l, m ap chanje l, men se pa paske mwen te inyore sa ki pase m nan ki fè ke mwen rele tèt mwen Rose Tifi Brile. Non, m renmen Tifi Mirak la tou wi. Paske lè m ap gade w la. S on mirak. S on mirak wi. Wi. S on mirak, men ou toujou bèl toujou, m kapab di w sa. Wi. Vizaj la toujou bèl toujou. E m kapab di s on bèl, ak tout ou wè vizaj la brile, fanmi w se fanmi m, nou wè ke bote a toujou la, nou di Bondye mèsi pou sa. Men mentnan an nou rantre nan pèsonalite kounye a la. Sè Rose, tifi mirak la. Sè Rose, kesyon m gen pou ou, apre trajedi sa ou fè fas ansanm avèk li, ou fin teste la, ou gen yon temwanyaj. Kesyon m gen pou ou, kòman ou wè tèt ou kounye a la? Paske ou konnen a chak fwa yon moun fè fas avèk yon trajedi parèy, vizaj ou brile se vre, ou rele tèt ou tifi brile, men kijan ou wè tèt ou kounye a la? Kòman nivo de konfidans ou ye kounye a la? Kòman m wè tèt mwen? Yes. Pafwa m konn gade m nan glas, mwen wè m vrèman etranj. Mwen wè m se yon etranje. Yon etranje nan vi m. Paske ou konnen yon moun se pa vrèman kò w ki fè w. Se pati enteryè la, se pati enteryè la ki moun nan. Di sa ankò, di sa ankò, di sa ankò, di sa ankò, di sa ankò. Se pa po kò w ki moun nan. My God, my God. Se souf la, se vivasite ke w gen anndan w lan. Se anndan w, pati enteryè la ki fè w moun nan. Aprè se, si se te kò m, m panse ke m pa t ap viv. Ya, m pa t ap la, m pa t ap ka pale avè w kounye a la. Men moun ou ye anndan an depase moun deyò a. Ya, moun mwen ye anndan an depase. Ya. Sa vle di ke lè m ap gade m, mwen di ke, waw, kòmsi mwen m se yon etranje nan yon, nan, pou mwen menm, mwen se yon lòt moun. Ok? Mwen se yon lòt moun, lè m ap gade m nan miwa pafwa, mwen konn kriye anvan, avan sa. Kounye a m pa fè l ankò, m p ap ban nou manti. M pa fè l ankò, mwen kòmanse fyè de mwen menm, mwen kòmanse aksepte m jan m ye a. Mwen kòmanse aprann viv jan m ye a. Yeah. Sa vle di ke dèfwa m konn gade m nan glas, mwen kriye, m di, ou kwè se mwen, poukisa tout sikatris sa yo, mwen m sanble. Gen yon bagay mwen konn itilize, yon mas, pafwa m konn met mas la, m kanpe m ap gade m nan vizaj, m di menm mwen, mwen pè m, pafwa, mwen pè m. Menm jan ke pafwa m konn sòti nan lari a tou, moun, m konn kòmsi etone anpil moun. Oh! A si, sa vle di ke mwen konn, moun yo konn etone, men mwen menm mwen konn etone pou mwen mwen menm. Lè m gade m nan glas. Men pou byen di w ke mwen kòmanse aprann renmen m, aprann aksepte m jan m ye a. E sa k fè nenpòt moun aprann aksepte w jan w ye a. Nenpòt sikatris, nenpòt pye kase, tout bagay, aksepte w jan w ye a. Ok? Aksepte w jan w ye a. Ou di yon pawòl ki fò la a. Ou di yon pawòl ki fò la a. Moun anndan an, jan w santi w anndan, kèlkeswa vizaj ou boule, men moun anndan an pa chanje. Pa chanje. Non. My God. Li pa chanje e vin gen plis, kòman m te ka di sa, plis entèlijans, plis vin wè moun yon lòt fason. Yes. Tout sa. Ou vin wè vi yon lòt fason tou. Vin wè vi m yon lòt fason tou. Vin wè ke anyen nan mond lan pa pi enpòtan ke ou menm, ke moun ou ye a. My God, my God, my God. Moun ou ye a. Moun ou ye a, ou vin wè lavi. M vin wè lavi, yeah. Yon lòt jan kounye a la. Wi. My God, paske moun anndan an. Fanmi w se fanmi m. Èske w tande ki mesaj Sè Rose, tifi mirak la, tifi brile a, èske w tande mesaj sa a? Moun anndan, nou gon tandans, nou menm, nan kilti ayisyèn nan, nou, alò lòm an jeneral, nou bay plis enpòtans ke moun deyò a, kò a, ke moun anndan an. Moun anndan an, se li menm ki nanm lan. Konprann? Nanm sa, se li ki moun nan menm. Se sa k fè lè Jezi di konsa ke, Que sert-il à un homme de gagner tout le monde, mais qu'il perd son âme? Sa vle di ke nou konprann ke nanm lan se li menm enpòtan, se nanm sa ki anndan an. Odeyò, mezanmi, fanmi w se fanmi m, se yon chanm sa ye. Se yon chanm sa li ye. Chanm sa a brile, se vre. Konprann? Chanm sa a brile, se vre. Men kò sa a brile, se vre. Men anndan an toujou gen vi toujou. Toujou gen vi. Anndan an toujou gen sekirite. Anndan an toujou gen lanmou Bondye. My God. Mèsi pou mesaj sa a, ma sœur. My goodness. Èske w santi w manke yon bagay? Pou jan ke m ye? Wi, pou jan ke w ye. Sa ke m santi. Èske w santi w manke yon bagay? Pafwa mwen konn santi, m di, kòmsi m konn santi vrèman piske fanmi mwen pa la. Epi tou, mennaj mwen manke m, ok. Mwen konn di, mwen pa gen yon moun kòmsi ki pou, e pa paske antouraj mwen pa sipòte m non, men pafwa m konn di, si l te la, si l pa t mouri, e ke mwen t ap santi m pi sekirize. Men m di, kòm Bondye la ansanm avèk mwen, mwen santi m plis sekirize toujou. My God, my God, my God. Sa vle di, ou manke, nou p ap bay tèt nou manti, ou manke fanmi w se vre, ou manke mennaj ou, men paske w gen Bondye, ou pa reyèlman manke yon bagay vre. Mwen pa manke anyen. My God. Paske m gen souf la tou. My God. Wi. An palan de mennaj, kounya m gen kesyon pou ou kounya la. An palan de mennaj, èske w ap renmen ankò? Of course. Tande, depi w poze yon fi yon kesyon, fi a di reponn an anglè. Fi a, tande, fi a ap viv Chili, epi fi a reponn an anglè, konnen se yon bagay ki tout bon. Èske w tande? Ou tande di, li pa di si non, li di of course. Sa vle di. Bien sûr. Yeah. My God, my God, my God. Bien sûr que oui. Ou konn sa m kontan? N ap ri toujou. Wi. Malgre tou, n ap ri toujou. Gloire à Dieu. So ou pa manke yon bagay? Non, m pa manke anyen. Yes. Ou gen pou renmen ankò? Wi. Je suis toujours la même, Rose. My God, my God, my God, my God. Menm lè lòt moun wè w yon lòt fason. Lòt moun ka wè m yon lòt fason. E menm mwen menm, enteryèman, mwen te wè m yon lòt fason. My God. Men mwen ap aprann renmen m e ke mwen wè m toujou menm Rose la, paske m toujou ap briye. Men ki kalite Rose sa gen lakay li anndan l pou di Rose la toujou menm lan? Ya. Rose la kòmsi se yon moun ki renmen tout moun, e tout zanmi m konnen sa trè byen. Fanmi mwen konnen ke mwen gen yon lanmou ki woz pou yo. Ayayay, yon lanmou woz. Amen, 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 amen. Sa vle di ke mwen apresye moun anpil, mwen toujou renmen wè moun kote m ye. Mwen pran tout moun. Mwen wè tout moun nan menm nivo ansanm avè m, kòmsi m pa janm desann moun, ke moun nan entèlektyèl, ke li pa gen nivo, m pa janm desann moun. Ya, se nan sans sa ke mwen gen, se yon bòn kalite e ke tout moun toujou di m sa e ke m renmen pataje sa m konnen, konesans mwen. Si pa egzanp, m pale espanyòl, ou pa pale espanyòl, m toujou prèt pou m ede w nan nenpòt sikonstans, nenpòt bagay, m toujou prèt pou m ede moun. Mwen toujou rele sa yon kalite lakay mwen. E anpil zanmi m tou di ke mwen gen anpil bòn kalite. Konsa tou, pafwa m konn gen ti move jan. Nou konnen l. Non, mezanmi, se imen nou ye, se imen nou ye, se imen nou ye, se imen nou ye. Men, nan mennaj sa a, Rose, nou pral antre talè, wi. Nou pale de idantite w. Men nan mennaj sa a, ki jan de mari w ap chèche? Amerikèn, ayisyèn, pòtorikèn, afrikèn, wo, tande, wo, nwa, kout, ki jan de cheve siwo, cheve pwav? Paske gen yon sè ki te vin nan emisyon an, li di se cheve pwav li ap chèche. Mentnan ki jan de mari w ap chèche? E ke moun m ap chèche a, e sèlman Bondye ki konnen l. Mwen menm tou pafwa, lè m ap priye Bondye tou, m konn di l pou l ban m yon moun ki konprann mwen tou. Paske moun mwen t avè l la te eseye konprann mwen, t aprann aksepte avèk tout de. Tout defo ou. Ya. Tout mès ou. Tout mès mwen, ya. Sa vle di ke moun ke m ap chèche a, m p ap chèche yon moun ki wo, ki kout, oubyen ki gen, ki bèl, ki gen cheve siwo, paske li ka nenpòt bagay. Jan cheve m te brile nan aksidan an. M gen dwa te gen bèl cheve, li brile, m pa ka renmen moun nan paske l gen bèl cheve, paske l wouj, ok. Sa vle di mwen m pa t nwa konsa, m brile, m vin brile tou nwa. Sa vle di si mennaj mwen te renmen m pou bèl fòm, pou bèl po, li pa t ap renmen m ankò. Sa vle di ke m pa kwè ke moun m ap chèche a, m oblije chèche l pou bèlte, paske l wo, paske l, sèlman m bezwen yon moun de bòn kalite, yon moun ki renmen moun, yon moun k ap aksepte m jan m ye a. Ok? Ki p ap kòmsi wè sikatris sou po m, ki pral di, waw, non, kote m pral, m pap ka prezante nenpòt kote ansanm avè l. Ya, kòmsi l ap pè mache avè m nan lari. Yon moun ki ap, ki kòmsi mantalman, k ap ka simonte, k ap ede m tou, e rive nan lavi a, k ap ede m simonte difikilte lavi a. My God. Yeah. My God. Men moun sa a poko la. Non. Li poko la. Non. Ou si sa? Non. Ok. Ok. Èske ou wont mache nan lari? Wont mache? N ap pale de pèsonalite, idantite kounye a la. E, kòman m te ka di sa? Plizoumwen. Ok. Ya, plizoumwen. Men mwen te ka di w, pa egzanp, lè w vini la, ou jwenn mwen trè byen. Ok. Mwen mache, m al tout kote. Yeah. Men lontan mwen te vrèman santi m wont pou m te mache nan lari a. Epi tou, koz de YouTube ke m fè a, sa vin fè ke mwen vin santi m yon ti jan pi fyè. Paske lè m ap mache kounye a, moun ki te konn pran tan ap gade m, mwen te konn panse l yon ti jan mal, m te konn santi m mal. Ebyen, lè m wè moun sa yo ap gade m, mwen di, ah, kèk moun ki konn gade m sou YouTube. Ah, Mwen di, ah, depi w ap gade m konsa, mwen menm mwen salye. Bonswa, kòman w ye? Ah, ok, ou konn gade m sou YouTube? Wi, se sa k fè m ap gade w konsa. La a, sa vin fè ke mwen santi m kòmanse popilè. Lè yon moun ap gade m, mwen pa di ke moun sa ap gade m. Moun, kòmsi lè m ap fè videyo, plede fè videyo, plede fè videyo, moun y ap abitye wè m. Lè konsa yo, lè yo wè m, yo p ap tèlman etone, vin rann mwen malalèz. Sa vle di ke pou kounye a mwen pa wont mache nan lari. Ok. Yeah. M te poze w kesyon sa a, wi, talè a la. Ki nivo de konfidans ou? Èske l bese? De zanmitay, mennaj? Non, non, de ou menm, de tèt ou. Èske l bese, kòmsi jan w wè tèt ou? M te poze w kesyon sa, m ta renmen fè yon ti pase ankò ladan l. Li trè enpòtan. Paske le pli souvan, lè yon moun fon fas a yon trajedi parèy, le pli souvan, nivo de konfidans li bese. Kòman w wè tèt ou kounye a la? Èske ou santi w alèz a tèt ou? Mwen poko fin alèz a tèt mwen. Ok. Si m di sa, se ke m nan manti. Ok. Menm mwen menm an swa, m poko fin alèz avèk tèt mwen. Ok. E ke mwen toujou ap priye sou sa, e ke m mande nou ede m priye tou, Gloire à Dieu. pou m kapab e plis alèz ansanm avèk tèt mwen. Pafwa, m pran telefòn mwen, m ap gade, m met kamera, m ap gade, m wè sikatris yo kòmsi twò gwo. Sa konn fè, ouf, poukisa m brile konsa? Poukisa m sesi, poukisa m sela? Men se pa yon bagay ki pase souvan. M konn just gade m nan miwa, m kriye, jan m sot di l la. Sa vle di ke pou kounye a, mwen wè tèt mwen, m te ka di w, mwen wè m, mwen wè m se yon moun, ok? Mwen wè m se yon moun paske si m la toujou, m panse ke se yon gras. Mwen pa oblije, mwen pa oblije kòmsi pran m mal, ok? Sa vle di ke pou wè, pou kòmsi nivo konfidans mwen, e ke mwen ap aprann renmen tèt mwen. Amen, wi. Yeah. Men kòman Bondye ede w? Ou konnen kesyon sa li t ap vini. Kòman Bondye ede w nan tout trajedi sa, nan tout, apre tout ou fin fè fas avèk trajedi sa? Kòman Bondye ede w? Kòman Bondye ede w? Ki wòl Bondye nan lavi w? Yeah. Wòl Bondye nan lavi m aprè trajedi sa, se pa premyè fwa Bondye ede m, paske depi m fèt deja, m panse fèt, ne, se yon, m te ka di w se yon èd de Dieu, se gras Bondye. Sa vle di ke aprè aksidan an, li, non sèlman li retire m nan dife a, li retire m pami mò yo, jan ke m gen anpil tit videyo ki di m men kòman Bondye retire m pami mò yo, e ke èd mwen, premyèman, mwen te nan, kòman, regio vital, lè ou nan dènye klas pou mouri a. Kòmsi ou lopital, ou prèske an koma, nan klas moun ki, nan koma. Kote yo mete moun. Ou te nan koma? Ya, m fè nenpòt 2 jou, m ale plizyè fwa. Ou pa konn moun? Non, m fè tout tan m lopital la, pifò pa konn moun. Gen anpil moun ki al wè m, gen anpil moun ki al wè m, pa janm konnen. Se aprè y ap di m, m t al wè w tèl lè, ou pa t konn moun, ou ka, pa egzanp, moun nan ka al wè m fè reyaksyon, men m pa konnen si yo la. Plizyè moun al wè m. Moun Etazini voye moun Chili wè m, zanmi m. Yo pa, m pa konnen. Se aprè y ap di m, m t al wè w, men ou pa t konn moun, bagay sa yo, m pa t ka pale. Gen moman, gen moman je m klè, m gen tib nan bouch mwen, sèlman souf moun vin devan m pa ka pale, tout bagay sa yo. M panse ke tout trajedi, tout sa ke m pase, ya, m panse ke Bondye ede m anpil. Si m kapab sòti lopital la e ke menm doktè pa t ban m lavi. Doktè pa t ban w lavi? Non, tout doktè te di, li sou de chans, zanmi m, tout moun ki al wè m lopital yo, yo di, ah, pa gen lavi. Men foto ke yo te pran pandan m lopital la, yo di si yo te pibliye l, manman m, t ap tou mouri. Sa vle di ke manman m t ap panse ke m mouri pou jan ke m te ye. Manman m Ayiti avèk 3 sè. Waw! Ou pa t bon menm? Non, m te vrèman trè, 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 trè grav. E ke pafwa m konn ap di tou, defen mennaj mwen te ka sove tou, li te ka sove menm jan avè m, li gen dwa pa t sot lopital. Sa depan de kantite ke l te brile a. Paske chak moun pa gen menm, kòmsi, menm fòs nan yon sans. Yeah. Waw, Sa vle di lòt moun yo te ka sove tou, yo te ka vin mouri aprè lopital pou jan ke yo ap rakonte. Mwen menm jan m te ye m pa t konnen. Se lè y ap eksplike m jan m te ye. Paske m te ka di w m te yon mò, epi m vin resisite. Epi se lè m vin resisite, yo vin ap eksplike m ki eta m te ye, men kòman, men ki reyaksyon lè n al wè w. Bagay sa m di yo m pa konnen non tèl bagay. Non. Èske w te, èske w, lè w fèk sot lopital la, ou, èske ou te konn kontanple swisid? Non. Kòmsi gen moun pafwa yo konn anvi tiye tèt yo lè yo fè fas avèk yon trajedi, lè yo gade vizaj yo. Yeah. Lè premyè fwa mwen te wè m, avan mwen reponn afè swisid la, lè m te lopital la mwen te wè vizaj mwen, paske mwen te lopital la m pa t santi, sèlman m konn ap pase men m nan vizaj mwen, m di oh sa di m wè bò sa, m wè bò sa yon ti jan pi gwo. Men fò m di w ke m te, mwen pa t ni nan syèl ni sou latè, sèlman m te dans l'air. Sa vle di mwen te gen, mwen pa t gen vrèman reyaksyon pou m te santi kòman m te brile. Epi m konn ap pase men m di, m konn ap di doktè yo, m pa konprann vizaj mwen non. Ba, epi gen yon sikològ ki t al wè m, ki konn souvan al wè m ap remonte moral mwen, pale avèk mwen. Epi li di, èske ou ta renmen wè vizaj ou? M di poukisa? Li di paske mwen pa t ka ale nan douch. M pa t ka ale nan urinwa. Sa vle di ke toujou gen miwa, sa depi m ale, mwen t ap ka, paske m pa t ka mache. M pa t ka mache, si pou m t ale, menm kenbe yo te kenbe m, pye m pa t ap ka leve pou m t ale nan beny, jan yo di l la. Sa vle di ke se sou kabann m te konn fè tout bagay. Epi tou, lè sikològ la di m sa, m di, epi oke, li di m demen oubyen pwochèn fwa ke m vin wè w, m ap fè w wè vizaj ou. M di l, epi oke. Epi li vin avèk yon miwa, yon ti miwa. Epi avan li di m, men kòman vizaj ou ye, vizaj ou de koulè, e pati sa yo nwa, pati sa yo wouj. Jan nou wè bouch mwen an, pati sa yo la, tout pati sa yo wouj. E ke li di m, li eksplike m avan, epi lè m wè m, m pa t gen cheve. M pa bezwen di nou ki eta m te ye. Wi, figi w de koulè, yo te tale, yo te, jan w wè sa yo ye la, tout pati sa yo te gen cheve avan. Sa vle di tèt mwen te kale konsa. M pa t, yo pa t kite kenn cheve. Pa t gen cheve menm nan tèt ou? Non, lè mwen te brile a, mwen te gen grèf nan tèt mwen, yon ti bout grèf. Nan menm stil jan w wè cheve m ye a. Yon ti jan pi founi. Epi, yo te koupe cheve m a tout grèf yo, tout bagay sa, a tout bagay, yo te kale tèt mwen nèt, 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 nèt. Men, lè m te wè m nan, m te kòmanse gen ti cheve. Men, m pa t menm gen cheve sa w genyen an. Yeah. Sa vle di ke lè m vin, lè m wè m, m di, mwen menm, epi m tou bagay glas la, m tou remèt glas la, epi m kòmanse kriye. M kòmanse kriye, m di, e pa vre. M kòmanse ap kriye. M fè tout jounen m ap kriye, epi psikològ la di wi ou dwe kriye paske kriye a li bon pou ou. Se pa gen anpil ayisyen ki pa lè m di m ap kriye yo konn kont mwen, men psikològ, doktè menm di lè w santi ou vrèman ou dwe kriye pou defoule w. Se moun nou ye. Ya, sa vle di sa w santi ki fè w mal la pou lè w fin kriye w ap santi w soulaje. Ya. Epi lè m fin wè vizaj mwen, m di, kounye a m vin ap reflechi, m di, waw, kòman m ap ye? Kòman m pral viv? Yeah, kòman m pral viv? Yeah. Epi, lè mwen vin pran, pou m vin reponn, pou m vin a kesyon an, pou m vin reponn, lè mwen vin al viv, lè mwen vin pran egze a, lè m rive lakay mwen, kounye a m ap antre nan douch, al benyen, wè m, kounye a m vin ap poze tèt mwen kesyon, e kounye a kòman m pral mache nan la? Èske tout jounen m pral ret anndan kay? Èske menm fanmiy mwen, menm moun kote m rete, men a vrè di moun kote m rete yo, m rive gen yon ti gason ki gen 12 an, li te gen 12 an lè m rive a, li ban m akolad avan menm m vini, li di manman, èske m ap ka ba l akolad? Èske yon ti chilyen, ok, ayisyen pa t ap fè l. Ok, yon ti chilyen, li ban m akolad, li te menm bezwen make byenvni nan kay la. Se etranje ki aksepte m lakay yo. Yeah, sa vle di ke moun sa yo. Se, ok, ale, pale. M kwè w ap vin ak kesyon sa toutalè. Yeah, sa vle di ke pou m montre w, moun yo pa kòmsi sèvi avè m nan yon sans pou m ta mande swisid pou tèt mwen. E ke pafwa mwen konn ap gade m nan glas, mwen di, m konn ap panse a la, m di, pouki, mwen konn poze kesyon sa. M p ap bay manti. Poukisa m viv? Poukisa Bondye pa t fè m mouri ansanm avèk moun yo pou m nan yon tèl sitiyasyon konsa? Yeah, m konn poze kesyon sa, sitou lè mwen jwenn moun mal reyaji kòmsi mal reyaji avè m pafwa, sitou ou ka gen yon ti pwoblèm avèk moun oubyen moun nan te pi alèz avè w, ou pa konprann? Sitou nan yon peyi ou pa gen manman, ou pa gen papa, ou pa gen yon fanmi ki pwòch ou, nenpòt ti reyaksyon. Nenpòt zanmi m gen, nenpòt ti reyaksyon l fè, sa rann mwen vrèman mal. M santi m mal, ok? M santi m mal, sa vle di ke m konn sèlman sa, m pa konn di Bondye m ap tiye tèt mwen. M pa janm di m ap tiye tèt mwen, sèlman m konn di Bondye, poukisa l kite m ap pase tout mizè sa yo? Poukisa lè m sot nan lari a, lè timoun wè m yo pa vle vin sou mwen? Lè moun nan wè m, li fè konbyen tan ap gade m, kòmsi m rele atansyon tout moun, kote m pase tout moun toujou ap gade m, m di Bondye, Kòman m ap fè sipòte tout sa? Èske m kab fè vi m pou m ap simonte tout bagay sa yo, pou m ap pase tout mizè sa yo? E sa fè m di Bondye, prefere ke li te tiye mwen, prefere ke m te rete mouri avèk lòt moun yo, paske m di, m panse ke yo pi byen pase m ke mwen menm pandan ke m ap viv la. Wow. Yeah. Men, avan sa, mwen vin reponn tèt mwen tou, ok? M son moun mwen ka poze yon kesyon negativman, mwen vin pi devan, mwen vin reponn li pozitivman. Ok, trè byen. Poukisa se mwen ki sove? Poukisa m ap viv toujou? M toujou reponn tèt mwen kesyon sa. M di ebyen m pa gen dwa pou m dekouraje e ke m ap vanse. Amen, amen. Nou wè ke gen talan la. Nou wè Sè Rose ka pale. Li kapab eksprime tèt li. Nou di Bondye mèsi pou sa. Sè Rose, gen anpil jèn la. Mwen gen yon jèn nan Connecticut ki te komèt swisid yon lè. Anpil jèn ap tiye tèt yo. Men ou menm, ou la. Ou la toujou. Ou vle viv. Mwen wè w gen vi nan ou. Paske sa w di la, ou vle viv. Men nan ki konsèy, ba yon jèn la yon konsèy pou mwen ki ta nan depresyon oubyen ki ap fè fas avèk de pwoblèm, de sitiyasyon ki anvi tiye tèt yo. Ba yon konsèy mwen silvouplè. Ya. Konsèy pa m pou ou menm, pou li menm, pou nou tout ki kòmsi ki toujou gen depresyon, ki pafwa mande lanmò pou tèt nou. Pouki eseye gade m, pran yon ti tan, sèlman gade m, epi poze tèt ou kesyon. Mwen menm ki pa gen kenn domajman, mwen pa pase pa yon tèrib ensidan konsa. Poukisa m mande Bondye? Poukisa m mande tèt? Poukisa m mande lanmò pou tèt mwen? Eseye poze tèt ou kesyon. Si li menm li pa pè pale, li vini sou Facebook, sou YouTube, li pran yon telefòn, li pran yon kamera l met devan l, li pa pè pale. Poukisa ou menm ou oblije mande lanmò? Poukisa ou pa vle viv? Ya. A chak fwa de moman yo vini, eseye priye, sèlman kwè nan Bondye, mete konfyans ou nan Bondye, mande Bondye fòs, paske tout tan w ap viv, m toujou di sa, la vida es una lucha, ou toujou ap, se yon lit, tout tan w ap viv, se yon lit, se yon batay, se yon konba, ou toujou ap goumen a lavi a. Depi w ap viv, toujou di, se yon konba, dja, mwen viv e ke m ap batay, m panse ke m ap genyen batay la. Toujou poze tèt ou, toujou, toujou mande Bondye, ba w fòs pou goumen, pou batay ansanm avèk mouche lavi. Paske bagay yo pa fasil. Li pa fasil pou ou, m konnen l pa fasil. Pafwa ou ka anvi peye kay, ou pa ka peye kay la, ou di Bondye, waw. Oubyen yon mennaj ki kite w. Yon mennaj kite w. Ou gen yon mari, swa l pran lòt fi sou ou, ou mande lanmò pou tèt ou, poukisa l fè sa? Non, pa janm mande lanmò, pa janm fè erè sa. Pa janm mande lanmò pou tèt ou. Si w ap viv, m panse ke se yon gras ke li ye. My God. Si pa egzanp, tout moun ki mouri, tann lè w pou mouri. Paske gen anpil moun ki t ap renmen nan plas ou. Ou menm ou ka gen yon ti kay payisad, kay planche, ou wè lòt la gen yon gwo kay, w ap di Bondye, poukisa se li ki genyen l e pa ou menm ki genyen l? Lè pa w la poko rive. Li gen dwa gen gwo kay la, li gen anpil pwoblèm. Ou gen dwa pi ere pase l. Ou gen dwa pi erez pase l nan relasyon w avèk Bondye, nan relasyon ansanm avèk fanmi ou. Depi ou an pè, ou an pè, toujou mande Bondye pè pou pa nan divizyon, nan chen manje chen, ou pa nan tripotay, ou pa nan afè moun. Depi ou gen lavi, gen espwa. Depi tèt pa koupe, li espere met chapo. Sa vle di ke toujou kwè nan Bondye, pa mande lanmò pou tèt nou, se sèlman sa m ka di nou. Chak fwa nou ta mande tèt, nou ta panse lanmò pou tèt nou, eseye monte, al gade videyo m yo. Eseye gade m. Epi, gade m, poze tèt ou kesyon. Gade w nan miwa. Ok? Gade w nan miwa epi gade m. My God. Yeah. Mezanmi nou tande konsèy sa, nou menm jèn k ap tiye tèt nou, komèt suisid. Li di konsa, lè mouche lavi, m renmen pawòl sa, li di, lè mouche lavi, panse a mouche lavi, paske gen lavi toujou, kèlkeswa depresyon, kèlkeswa sitiyasyon, defi w ap fè fas ansanm avèk li, li di gen lavi toujou, gen lavi, pa tiye tèt ou, pa tiye tèt ou. Bondye beni nou. E ki leson ou aprann nan tout sa? Ki leson? Èske gen yon leson ou aprann? Ya, nan sa ki pase m nan, men leson ke m aprann, m sonje m te di l deja, ou te poze m yon kesyon ki plizoumwen pwòch, e ke m te di mwen vin wè moun yon lòt jan, ok? Mwen vin wè lavi yon lòt jan. Mwen vin wè kòmsi, wè entèl, waw, gad kòman entèl lèd. Mwen menm, mwen te, lè m panse ke m ap bay yon foto pou l ka poste, pou l ka wè jan m te ye avan. Jan ke mwen te ye avan, yo di ke mwen te lèd. Gen moun ki konn ap trete m lèd. Ou tou lèd, w ap fè stil. Sitou pafwa ou konnen jèn gason, yo k ap rele w pa, ou tou lèd, w ap fè stil. Lè jèn gason ap rele w, pa okipe yo. Yeah, lè w ap fè stil. Ou tou lèd, w ap fè stil bagay. Sa vle di ke moun. Anvan boule a, wi, anvan brile a. Ya, pou otan, mwen pa t lèd. My God. Paske nan zye Bondye, nou tout bèl. My God. Nou tout bèl. My God. Ou gen dwa wè moun nan lèd. Men m panse ke, jan frè a sot di l la, se yon kwi, yon chanm. Se yon chanm ki kouvri w. Sa vle di ke se pa fizikman, se pa fizik ou ki fè w. My God. Se aksyon ke w ap mennen. My God. Karaktè w. Se karaktè w. My God. Ok? Sa vle di ke lè w wè moun nan di lèd, ou lèd, ou tou lèd. E se sa, m souvan monte sou Facebook. Moun nan konn, m konn wè bèl moun ap fè videyo, ou tou lèd. Si yo ka di menm moun, menm moun, pa egzanp, m pa vle antre nan polemik, bay Florence Blondine yo, m souvan m ka di, kòman, oh, Florence nan tou lèd oubyen Blondine nan tou lèd. Kòmsi depi moun nan pa renmen w, li toujou jwenn ou lèd. Se pa sa k pou fè moun nan lèd, ok? Trete. Pa inyore yon moun, pa inyore lòt la paske l nwa, ou menm ou pi klè pase l. Oh, mwen menm ou pa jan ti po m klè, oubyen yon bagay kon, ou pa janm bèl tifi m gen bèl ti fòm, ti vant plat. Se pa sa k fè w. My God. Se pa sa k fè w. Se nan sans sa. Wow. Yeah. Mezanmi, nou wè, gen anpil bèt k ap tonbe la, gen anpil bèl pawòl k ap tonbe, pawòl ki trè pwofond. Nou di Bondye mèsi pou sa. Pawòl k ap travèse sosyete ayisyèn nan. My God, my God, my God. Mèsi anpil dèske ou te reponn a envitasyon. M ap beni la, nou di Bondye mèsi pou sa. Mentnan, ou konnen lè ou pa gen paran isit, ou pa gen manman isit, ou pa gen papa isit, ou di ou soti Hinche, manman w Hinche. Hinche, si. Ok. Sè Rose, tifi mirak la. Sè Rose, m gen kesyon sa pou ou. Mentnan, ak kiyès w ap viv kounye a la? Kòman w fè viv? Kòman w fè viv? Kòman w fè manje? Kòman w fè viv? Kòman w manje kounye a la? Ok. Konprann? Ak kiyès w ap viv? Avèk Ayisyèn? Avèk, m ap viv avèk Chilyen. Ok. Ok, m ap viv avèk Chilyen. Men jan yo di Chilyen yo pa vle wè Ayisyen? Non, se pa tout Chilyen ki pa vle wè Ayisyen. Pafwa yo konn ap di Chilyen yo rasis, gen anpil Ayisyen ki rasis, ok? Ok. Gen anpil Ayisyen parèy mwen ki rasis. Ok. Gen, pa egzanp, lè mwen te, mwen, ok, avan menm, moun sa yo ke m ap viv ansanm avèk yo a, se te defen mennaj mwen t ap travay ansanm avèk yo. Li te fè 3 zan ap travay avèk yo, e yo te vin abitye, ok, nou te konn, yo te toujou konn envite nou nan fèt yo, lakay yo. Epi, lè sa pase, yo te chwazi pran m mete lakay yo, se yo ki ban m manje, tout bagay. Jiska prezan, yo ban m manje, se yo menm ki ede m. M panse ke lè kesyon yo di Chilyen rasis, Chilyen move moun, gen anpil Chilyen ki pa bon, gen anpil Ayisyen ki pa bon tou. Pou eta mwen sonje ke mwen te rive kay moun sa yo, m p ap ban nou manti, gen kay Ayisyen parèy mwen, e pa paske m ap pale Ayisyen mal. Yo t ap ban m gode m, yo t ap ban m kiyè m. Pou eta ke m te, paske m te, mwen m te sanble, m pa konn zonbi, men mwen Sa sa vle di yo t ap ba w gode, yo t ap ban m manje, kòmsi yo t ap make veso m. Nan sans, ya, gen kote m t ap rive, moun nan t ap ba w gode pa w. Sa vle di ou pa t ka bwè nan menm gode a. Pou eta m te ye. Imajine w, vizaj mwen wouj, tout bouch mwen, bouch mwen te pi wouj, ok. Kòmsi mwen menm lè m ap gade, m di, moun y ap manje nan menm kiyè ansanm avèk mwen. M konn ap manje yon manje, mesye a nèk pase l pran nan manje m, li pran vyann mwen. Kòmsi li montre w ke ou se moun. Ok? Yo montre w, yo montre m, yo fè m santi ke m moun. Ok? Kòmsi afeksyon ke mwen pa jwenn lakay Ayisyen yo e ke mwen jwenn yo lakay yo. Se pa paske yo pi bon moun ki egziste, men eksperyans ke m fè ansanm avèk yo, mwen poko janm kòmsi jwenn sa. Nan sans. Waw, waw. Men apre tout trajedi sa a, nou pral fini talè, ki plan w gen kounye a pou lavi w? Ki plan w genyen? Èske w te lekòl oparavan? E m konnen ke ou gen plan pou w marye. Konprann? Konprann? Ou gentan di m, ou gentan di m, ou pa di l aklè men m gentan konprann ki jan de mari w ap chèche. Yes, yeah, konprann? So sa vle di ou gen plan pou w marye, ou gen plan pou w al lekòl. Ou gen, ou chaje plan. Men ki plan kounye a la? Gon bagay ou sot di talè a, sè Rose, ki trè fò. Ou di ou pa konnen. Ou pa konnen poukisa Bondye kite w viv. Ou pa konnen poukisa Bondye kite w viv. Mentnan ou sot di talè a ankò tou, e gen de kesyon w konn poze tèt ou, ou tou reponn. reponn yo pozitivman. Mentnan, poukisa ou panse Bondye kite w viv? Poukisa? M panse ke si m ap viv, se ke Bondye gen yon plan pou mwen. Ki plan li ye? E ke, Ki plan ou panse li ye? Plan, nan ki sans? Kòmsi, mwen panse ke plan Bondye pou mwen, se ke tout sa ke mwen te anvi fè lontan yo, ok, mwen te toujou ap panse travay di, tou sa, pou m te kapab gen yon demen miyò, sitou kite pati, kite peyi w, vin nan lòt peyi. M panse ke tout sa, se vini, vin viv nan lòt peyi, se just kòmsi sa w pa t ka fè Ayiti a, ou vin wè si w ka fè l, ok? Sa vle di ke mwen t ap travay anpil, goumen pou n wè si m te ka gen tè, kay, tout bagay sa yo, epi tou, e ke mwen plan Bondye pou mwen, si Bondye kite m ap viv, se ke mwen panse ke mwen bite, m panse ke lè yon machin ap monte yon mòn, li fè bak, mwen bite m pa tonbe, m panse ke se elan m pran pou m kapab monte. Sa vle di ke m ap monte, m ap rive, e ke mwen gen plan pou m al lekòl, tout bagay sa yo. Bondye wè se yon moun ki mwen renmen lekòl, mwen renmen moun. Kisa w anvi aprann? Kisa w vle aprann? Ou pa vle di kounye a? E non, mwen poko vrèman gen yon bagay ke m anvi aprann. E ke paske mwen, kisa w bon ladann? Mwen bon nan fè manje. Si manman m ap gade m la, l ap di m pa bon nan fè manje paske lè m t Ayiti m pa t konn fè manje byen byen byen. M te konn fè ti manje, men se lè m vin isit mwen vin, paske lè w gen manman w, ou kouche, pafwa manman m ap fè manje, bagay sa. Ou te gen bon lakay ou? M te kwè, ya, m pase nenpòt 3 sèvant, lè 2 ou 3, paske lè manman m, se pa tout tan. Sa vle, mwen pa sot nan yon fanmi ki rich, men lè manman m fè 2 timoun, manman m gen 2 timoun, e ki pi piti, lè l fè premye a, li te pran yonn, l aprè sa li te vin fè dezyèm nan ankò, koz nou te lekòl, li te pran yonn pou ede l, nan sans. Men kòm se pa yon moun ki fè tout vi ap pran sèvant, sa vle di m pa abitye pou sèvant, men m abitye avèk manman m ap fè tout bagay, sa vle di ke m pa t janm nan kanpe pou m di, kòmsi m ap fè mayi moulen, kola pwa, legim pou kont mwen. Èske w konn fè manje, sè Rose? Sè Rose, èske w konn fè manje? Pou kounye a, wi, paske m te fè 1 an ap travay nan yon restoran, ok, avan aksidan m te gentan nan yon restoran, m te fè manje sèlman chilyen, m aprann fè manje rapid, m konn rive nan restoran, yo di demen si Dye ve, w ap fè tèl manje, m pa gen ide de manje a, m monte sou YouTube, Kòman yo fè tèl manje chilyen. M aprann li nan menm swa a, nan demen m ale m fè l, li sòti bon ok. Yo te toujou ban m plopin, bay e. Diplòm? Non, yon ti kòb apa. Ok, yon ti kòb apa pou sa. Tep, ya, yo toujou ban m yon ti tep. Ya, sa vle di ke pou yo remèsye m jan manje yo bon. Pou kounye a m ka di wi m ka fè manje men gen manje ayisyèn, paske kote m ap viv la, M pa ka di m pral kuit mayi moulen. M pa ka di m pral leve m kuit diri sòs pwa legim. Non, se paske se avèk blan m ap viv. Blan pa manje menm jan ansanm avèk nou. Men m ka di wi m konn fè manje. Èske ou ka fè yon pwason gwo sèl? Pwason gwo sèl san fri? Tankou sòs pwason? Non, bouyi. Bouyi? Ya, m ka fè l. E se m ap manje l? Wi, w ap manje l. M ka pa met sitwon ladan l. Paske blan yo vin gate m, yo pa manje pwason. Yo pa met, yo pa lave pwason a sitwon la. Ni vyann, tout bagay. Trè byen, trè byen. So, ou di ou poko konn kisa ou pral aprann lekòl, men ou konn fè manje. Wi, mwen konn fè manje, men mwen gen ide kòmsi. Ou pa gen plan ouvè restoran ou? Ya, se nan sans sa m te di w ke m ka fè yon restoran. M ka aprann kèk bagay, sitou nan manje chilyen. M ap fè restoran an de pou Ayisyen, paske gen anpil Ayisyen ki prèske, ou konnen, m pa ka di, m pa ka twò lage jan m vle a non. Kòmsi Ayisyen yo prèske ap travay, yo pa gen tan al plede al nan restoran menm jan avèk blan. Blan li menm li nan lari a, li tou Pandan l nan lari a, l tou antre nan restoran, li pran manje l manje. Ou va konprann? Sa vle di ke gen plis blan ki ale nan restoran. Si m ap fè yon restoran, m pa ka di m ap fè l sèlman pou Ayisyen. Paske m konn fè manje blan. Ya, sa vle di ke m ap fè ni pou Ayisyen, ni pou blan. Si Ayisyen pa vini, blan ap toujou vini kanmenm. Ok, ok. Men ok, se plan sa ke w genyen. Men ou poko gen plan pou lekòl. Èske. Wi, m pral lekòl ane sa. Ou pral lekòl ane sa? Wi, mwen sou pwosesis la. Ok. Pou m al lekòl, e gen yon zanmi m k ap vin avèk papye ke mwen te manke. Mwen te fè filo Ayiti ke m pa t pase. Ok. Mwen t al konpoze, m pa pase. Aprè sa, pou m al rekonpoze ankò, mwen te gentan vini isit la. Ok. E ke mwen te vini, se sou travay m te ye. Ok. M pa t janm sou bay lekòl, se, m te wè kòb tou. M te wè travay, travay, bay, men kounye a la mwen vin wè lavi m yon lòt fason e ke. Èske w gen plan, èske w gen plan pou ret isit? Wi. Apre trajedi sa, Chili, w ap ret Chili, w ap retounen Ayiti? Mwen konn panse, lè m fenk sot lopital la, m di si pou m ale Ayiti, non sèlman m fin ap gade m paske ou konnen y ap pral gade m anpil, e ke m se yon lòt moun ki pral viv nan kominote ayisyèn nan, epi m di, bon, m pa konnen, m di si pou m ta al viv Ayiti, fòk sikatris yo ta yon ti, fò m ta pi mye nan yon sans, epi tou pou m ale Ayiti fòk mwen ta gen yon biznis, fò m ta gen kay mwen, epi tou fò manman m ta gen tout bagay, gen yon biznis tou, epi m gen machin, kòmsi pou m pa ale m al soufri, pou m pa tounen jan ke mwen te ye. Ok, trè byen, mwen te ye a. Trè byen, trè byen. Yeah, men si Bondye fè tout bagay sa yo mache, m vin gen kay mwen nan Chili, m fin gen tout bagay, lè mwen ale Ayiti, mwen ka al ret Ayiti nan yon tan. Mwen ka al ret Ayiti nan yon tan, m gen tout afè m pou m viv, tou sa, m pa ale pou m al soufri, bagay. Men si pou m tounen Ayiti jan m di l la, e ke fòk ap pran anpil tan. Ok. Yeah. Men ou sot di talè a pou kapab pli mye. Men èske ou gen plan pou vizaj la kapab pi bon? Ou konprann? Paske m konnen gen yon sè vizaj li te boule tou, vizaj la vin bon. Yeah. E n ap ede w priye afen ke pou vizaj la kapab pi bon. Men èske ou gen plan, gen chiriji k ap fèt toujou pou kapab pou vizaj la vin pi bon? E pou kesyon chiriji, isit Chili li vrèman chè. Kòmsi yo te ka fè l yon bagay ki pi mye, men sa y ap fè pou mwen an, li rele lasèl, yon lazè, ou konnen? Ok, laser. Yon, ya, laser, yon bagay yo pase nan vizaj la, e ke pou e sikatris yo te pi gwo. Yo kòmanse yon ti jan amelyore. Men kòmsi pa gen yon doktè vrèman, sitou piblik, m pa gen moun k ap ede m ki ka di, m ap peye tèl kòb pou al nan tèl peyi, pou yo ka. Menm la Sendomeng, si sa te pase, m panse vizaj mwen pa t ap ret konsa. Ok? Ya, paske Chili, menm la Sendomeng. Wi. Paske Chili la, pa gen, m te ka di w, se yo vin doktè yo pa t kòmsi eksperimante pou bay vizaj nwa. Yo pa t prepare pou sa. Pou ya, yo pa t prepare kòmsi non. Sa se kounye a y ap vin avèk menm lazè a, yo fenk kòmanse fè l pou moun ki brile. Sa vle di gen anpil bagay yo poko vin, yo pa t vin avè yo pou moun ki brile, pou moun nwa sitou, kòman sikatris yo, kòman yo ka amelyore sikatris yo. Ya, pa egzanp, Kanada, Etazini, nenpòt gran peyi, w ap jwenn yo ka fè chiriji, menm jan yon moun yo ka met tete pou yon moun, yo ka met dèyè, m panse ke yo ka retire sikatris, yo ka, m pa di vizaj m ap tounen jan l te ye a, men li te ka pi mye si m te nan yon lòt peyi. Ok. Daprè mwen menm, oubyen si m te gen kòb. Ou pa gen plan pou ou vwayaje nan lòt peyi? Mwen gen dwa gen plan, men mwen poko wè kòman m ka ale. Ok. Ya, sa vle di ke mwen pa gen. Etazini ka ede anpil. Ya, Etazini, ya, Etazini, Kanada ka ede. Peyi sa yo kapab ede, men kòman m pral ale? Paske manman m pa ka di l ap voye tèl kòb pou mwen Ayiti, paske nou konnen jan bagay yo ye. Ok, li pa gen ase kapasite, e ke li p ap ka fè l, e ke mwen pa gen yon moun tou ki reponn mwen, k ap di ke, e bon, ou konnen m ap ede w jwenn yon viza, e tèl lè, tèl lè, oubyen li te mèt pa, li te mèt nan 2 zan, n ap kontribye, oubyen n ap travay toujou, epi n ap rive pou nou, pou w ka al kontakte yon doktè, kòman doktè a ka ede w aplasta sikatris yo, peze sikatris yo, fè vizaj la pi mye. M poko janm jwenn sa. Men, m kwè ke se pa pou granmesi Bondye mete nou ansanm, Sè Rose. M kwè ke apre entèvyou sa, m kwè ke Bondye nan volonte li, m kwè ke Bondye ap fè yon wout. Paske si w antre Etazini oubyen Kanada, m kwè ke Wi, Kiba tou. Kiba tou? Wi. Ok. So, n ap priye sou sa, epi non sèlman priye, m pa kwè nan priyè sèlman, men fòk gen aksyon ki pou fèt. Mwen kwè ke, yeah, egzakteman. Priye, veye. Yeah. Sa vle di ke Bondye kapab ede m avèk sikatris yo, men mwen menm mwen gen yon, mwen gen yon. Yon plan d'action? Yeah, mwen gen yon plan d'action. Ok, mwen sipoze fè yon bagay. Ok, trè byen. Yeah. Trè byen. Se sa, e sa, se sa n ap fè la. Wi. M pa vin la sèlman kòmsi pou m fè entèvyou avè w paske w brile, pou nou chache views. Se pa sa n ap fè la. Yeah. Nou bezwen kòmsi fanmi w se fanmi m, nou vle ede tou. Nou vle ede nan fason ke n kapab, afen ke pou n fè mesaj la pase, pou moun ki ka ede, ka ede. E menm nou menm nan Fanmi w se fanmi m, nou kapab ede tou. E se sa k fè madanm mwen ap gade sa tou, nou ka ede. Konprann, pou n wè kòman n ka ede. Se pa kòmsi m vin fè yon show avèk ou epi kounye a pa pou m lage sa. N ap rete an kontak pou n wè kòman n kapab ede. Kòman Chili ede w? Kòman, e pa moun yo. Moun yo, non, kòman Chili ede w? Èske genyen, kòman m ta di, kòman m te kapab di sa? Èske genyen, ki mo m ap chèche? Èske genyen fason Chili ede w, gouvènman Chili ede w, pou gen pwogram, gen pwogram pou ede w? Non. E ke mwen pa konnen si vrèman yo te ofri èd, paske m di nou mwen te fè plis ke 3 mwa, tankou se mò, m pa t nan syèl, m pa t sou latè, e ke m te dan lè, m pa t konn sa k t ap pase. Sa vle di ke yo ka, yo gen dwa te ofri èd, m pa konnen si yo rejte li, men mwen menm mwen, yo pa ofri m èd, e ke m pa janm jwenn èd, m pa janm jwenn anyen, anyen, anyen. Men yo di ke, minisipal, kòman yo di sa? Kòmsi nan gouvènman an, si mwen ta ale, oubyen yon bagay konsa, e ke non, m pa wè kòmsi m prale, m pral di, ou konnen tèl bagay, paske se pa, mwen pa sèlman, mwen pa sèl ki pase kòmsi pa etap brile a. Se pa sèlman mwen menm ki brile, e ke sa vle di ke m pa kwè ke si yo pa ede lòt yo, se mwen yo pral ede. Ou pa konprann, se pa paske m etranje, tou sa. Ok, trè byen. Ya menm pou, an ka dèd, non. M pa jwenn èd. Gon pwovèb ayisyen ki di konsa, se nan move moman pou konnen si w gen bon zanmi. Sa se pwovèb ayisyen. Wi. Kòman zanmi w ye avè w kounye a la? Èske zanmi yo ret toujou la toujou? Wi. Un peu. Ok. Yeah. Mwen te gen anpil zanmi, sitou dam ki mouri a. RIP, repoze an pè. Ok. M swete ke l repoze an pè paske mwen te renmen l anpil, nou te viv plis ke sè. Tankou se te yon manman ke l te ye pou mwen. M te ka di se te yon bon, bon, bon zanmi ke l te ye pou mwen nan Chili, depi ke mwen te vin Chili. E li mouri. Pou kounye a la, lòt zanmi ke mwen te gen avan aksidan an, mwen toujou byen ansanm avèk yo. E gen moun ke mwen te byen ansanm avèk yo, relasyon an ti jan diminye. Se pa paske m vin konsa, non. Pafwa moun nan, pafwa si moun nan gen timoun, li gen li gen mari, m panse ke relasyon an gen dwa pa menm jan. Men, pa egzanp, Rose, Madan Alexis, Lovely, Didi, Divichka Bruni, moun sa yo, yo vrèman sipòte m, Lakwa James Stevenson, Bob, Leyson, m salye nou. Moun sa yo, yo te deja la depi avan aksidan an. Bon, yè menm mwen te kay Divichka. Non, Didi, gen moun depi m anvi manje yon manje, koz m ap viv a chilyen, yo di e visye m ye, yo toujou ap anmède m. M ka ekri nan estati m, m di, oh, m anvi manje yon ti kalalou la, epi w wè yon ekri m, e m ap fè l pou ou tèl lè, tèl lè, tèl lè. Yeah. Gen zanmi toujou. Sa vle di gen zanmi toujou. Gen zanmi. Sa vle di ke Koz m ap viv a chilyen, yo pa fè manje ayisyen. Lè m wè manje ayisyen an, m santi kòmsi m nan mwen, m lakay mwen. Yeah. Sa vle di ke m santi gou bouch mwen chanje. Yeah, sa vle di m santi gou bouch mwen chanje. Semèn pase a, m te di m anvi manje kalalou. Rose, madan Alexis, li rele mwen, li di, li ekri m, li di, oh, kalalou a tou la wi, tèl lè, tèl lè vini, n ap fè manje a. M rive vrèman m manje manje a, m te vrèman santi m kontan, m renmen manje a, ok. Sa vle di ke tout sa yo, yon moun nan toujou montre ke li la pou ou, nan nenpòt, menm ke moun nan gen dwa pa genyen, li pa ka di bon, ou konnen m ap fè w kado 20 000 pesos sa, si w bezwen pantalon sa oubyen ou bezwen jip sa. Moun nan gen dwa pa genyen, gen moun ki pa genyen, kòmsi, ekonomikman, men li ede mwen nan lanmou ke toujou ekri m mesaj, toujou di kòman w ye, bagay sa yo, toujou toujou asire ke mwen byen. Yo pa vle tristès anvayi m. Ok, m gen anpil zanmi. Chapo ba pou nou si nou wè videyo sa. E ke mwen renmen nou anpil, mèsi pou lanmou ke nou montre m ke m ap viv nan fanmiy mwen. Moun ki toujou la ansanm avèk mwen yo, mwen di nou mèsi. E ke mwen se yon moun ki trè trè rekonesan. Ok? M toujou di moun ki toujou la ansanm avèk mwen, ni nan bon moman, ni nan move moman, ki pa janm lage m, e ou menm tou, tout moun ki fè byen pou nou, pa janm kòmsi rann moun sa engratitid. Ok? Pa janm rann moun sa engratitid, toujou gade sa wo. Ok, pa janm bliye moun ki te, lè w te ba, ki te, lè w te tonbe, ki te ede w leve. Yes. Yeah. Pa janm bliye. Yes, yes. Pa janm bliye premye lapli. Ki te wouze, tonbe nan jaden w lan. Yes, yes. M sonje pwovèb sa. Pwovèb sa, yes, yes. Nou pral fini kounya la. E fanmi w? Fanmi w toujou renmen w toujou? Manman w toujou renmen w toujou? Anpil. Manman m toujou renmen m. Sèlman m konn ap di, sou kesyon sè m yo, m gen 3 sè. Alò, se yon kesyon m jis poze. M konnen manman w ap toujou renmen w. Yeah. Manman, pa gen tankou manman. Pa gen tankou manman. Ou wè manman? Pa gen tankou manman. Papa tou wi. Alò, e pa tout papa. M pa gen papa. E ou pa gen papa, ok. Men manman, manman. Li pa janm tounen. Blan yo di konsa, gen yon pwovèb chilyen, tankou lè papa timoun nan pa konn anyen de li, ah, fue a comprar un cigarro y no, todavía no regresa. Li al achte yon sigarèt, li pa janm tounen. Jis kounye a la, li poko janm tounen. Sa vle di ke papa m te ale, li poko. Ki laj ou te genyen? M potko fèt. Ou papa, ok, nan vant. Yeah. Pandan w nan vant, epi papa w al achte yon sigarèt. E sa se yon fason de pale? Yon fason de pale. Yeah, li pa janm tounen. Li pa janm tounen. Ayiti, ou konn sa, ou konn sa, ou konn, I mean, e pa Ayiti non, Etazini, kote n ap viv la, yo di konsa ke, gon pastè ki konn di sa, e pastè a di konsa ke, l al nan lagè. Papa di, e manman e manman ki konn di sa, manman di konsa, pitit mwen, pitit la konn di konsa ke, pitit la konn di, manmi kot papa m? Li di konsa, o papa w, papa w al nan lagè. Sa vle di ke nenpòt bagay ka pase nan lagè. Wi. Ou konprann sa m vle di la? Yeah. So sa vle di ke manman w la avè w toujou. Nou konnen sa deja. Se manman m ki fè tout bagay, travay kay moun, pran desepsyon kay moun, grann mwen tou. Ok, grann mwen m renmen l anpil anpil. Se grann mwen k papa m. Li toujou kwè ke se li k papa m. Pase sèl gade l gade m e tou kouri. Tèlman kòmsi li toujou montre w ke se li menm ki granmoun ou, ok? Yeah, mwen renmen nou, mwen renmen manman m anpil, mwen renmen manman m anpil. Se yon fanm mizè, se fanm mizè mwen, ok? Se doudou an mwen, kon di moun yo. Pa gen tankou manman sa yo. Pa gen tankou manman k ap vann dlo, ok, k ap fè edikasyon. Si kounye a m ka pale pami nou, m ka eksprime m, se gras ansanm avèk li menm. Ok, pafwa paran ansyen yo konn pa ba yo yon edikasyon, ou wè li menm li fè l pou ou, se yon gwo bagay. Ok, men manman m toujou renmen m pou mwen. Fanmiy mwen an jeneral toujou renmen m. Sèlman ti sè m yo, gen youn ki te pi piti, lè l wè foto m, jan m brile a l kriye anpil. Li di e pa tati, li gen youn ki rele m tati. E pa tati Dalande, e pa tati. Waw. Waw, waw, waw. Mentnan, kijan, èske ou gen plan pou renmen ankò? Oh wi, mwen te reponn talè. Ou te reponn kesyon sa a. Ya, mwen te di ke wi. E tèlman m vle asire ke ou reponn kesyon sa a. W ap renmen ankò? Wi, m ap renmen ankò. Ok. M konn poze tèt mwen kesyon, m di èske yon moun ap renmen m jan m ye a, men mwen vin wè non. Ok. Ya, mwen vin wè ke moun ap gen moun, epi tou, sa e nan plan Bondye ke l ye. Bondye, pafwa Bondye ka pase pa yon moun ki konn menm inyoran, kòmsi ki konn gade moun mal, epi ki gen dwa vin ansanm avèk mwen, konsa, ki, ya, nan sans. Ou ka renmen avèk yon chilyen? M gen chilyen ki konn, jiska prezan m gen yon chilyen ki toujou ap pale avè m, men e pa paske m p ap renmen, li pa kòmsi, m te ka, kòman m te ka di sa? Mwen p ap renmen ansanm avè l, ok? M p ap renmen avè l, men Ou p ap renmen avèk li? Avèk li. Se pa avèk chilyen ou p ap renmen? Se pa avèk chilyen. Nenpòt nasyonalite a, m ap renmen avè l. Ok. Yeah. Wow! Sè Rose, Sè Rose, m kontan jan ou reponn kesyon an. Si ou gen, konbyen timoun ou ta renmen gen? De. Oubyen youn. De oubyen youn? Yeah. Ok. So ou pa gen plan pou fè anpil pitit? Non. M pa gen plan pou fè anpil timoun. Ok. Paske lè w fè anpil timoun, fò w gen kapasite pou w kapab rann yo ere, paske ou gen dwa t ap soufri. Ok. Paske m te konn ap soufri pou lekòl mwen, tout bagay sa yo ekonomikman. Sa vle di ke m pa ka fè timoun mwen. Si m gen, pa egzanp, m gen 7 timoun, gen moun ki gen 12, mwen pa ofanse moun ki gen 12 la. Ok. E ke si m fè 12 timoun, fòk Fòk mwen asire m ke mwen ap ka okipe 12 timoun sa yo, ke mwen ka pran swen yo jiskaske yo menm, yo ka pran swen tèt yo. Yes, dakò. E nan sans sa ke mwen. M poze kesyon sa deja. Yeah. Mentnan, dènye kesyon, ki dènye mo, n ap fini la. Yeah, m panse ke nou gen anpil minit, wi. Yes. Ki dènye mo? Ban m yon dènye mo, ki dènye mo ou genyen la? Ki dènye mo? Nan ki sans? Yon konsèy oubyen yon... Yes, mentnan, ki konsèy? Ban m di konsèy la dabò, ki konsèy ou ta renmen bay? Mentnan, m konnen nou, tout moun ap gade la, yo wè ke yo tande temwanyaj la. Men ki konsèy ou ta renmen bay nan moman sa a avèk moun k ap gade w la? Gen moun k ap gade w la ki kapab wè w yon fason, yo tande temwanyaj la, yo di wi, yo pa kwè sa l ap di a paske yo boule boule, mezanmi kòman moun ap. Ki konsèy ou ta renmen bay? E gen moun ki konn ekri m, m te bay yon nimewo pou yo te kontakte m paske nan yon live mwen te fè, yon entèvyou ke m te fè dènyèman avèk Jourdain L'homme Sage, animatè Jourdain L'homme Sage. Yeah. Sa, gen moun ki konn, ki di, èske se ou menm vre? Paske gen moun, m p ap ban nou manti, gen moun ki gen dwa wè m konsa, yo pran foto m, yo gen dwa fè, al fè kòb sou mwen, tou sa, epi gen moun tou ki konn di, èske se ou menm? Pa egzanp, m bezwen, si m bezwen voye yon kòb pou ou, èske m ka voye l bay, èske m ta renmen wè w vrèman? Paske nou tèlman ap viv nan yon mond ki, kòmsi moun yo vrèman, yo vrèman sou biznis, oke? Moun nan pa bezwen pase pa moun ki pi mal la pou li kapab rich oubyen pou li fè kòb. Pa egzanp, moun nan gen dwa pran foto m, ni foto ansyen m, foto avan m, yo rete kòmsi y ap fè plizyè paj sou non m, tou sa, nan sans. Trè byen, wi. Trè byen, wi. Se jis kòmsi. Se poutèt sa, èske nou nan Fanm ou se Fanmi m? Nan Fanm ou se Fanmi m, moun kapab di sa, anpil, anpil moun felisite nou pou sa. Yo di se youn nan emisyon ke nou pa janm mete kòmsi pou nou resevwa lajan. Se priyè nou toujou ap mande. Gen moun ki di nou sa. Mentnan, se paske reyèlman vre, Bondye beni nou nan emisyon Fanm ou se Fanmi m, reyèlman vre, nou pa janm mande lajan. Nou pa janm mande lajan. E se pa paske nou pa bezwen lajan, men nou pa janm mande. Nou toujou ap mande priyè. Mentnan, èske w dakò pou n ta mete telefòn ou? Paske gen anpil moun ki gade emisyon Fanm ou se Fanmi m nan. Èske nou kapab met telefòn ou sou ekran pou moun ka, si yon moun bezwen kontakte w? Ya, ya, m ap mete l. Ok, m ap mete yon nimewo. Ok, m ap mete nimewo sou ekran. Wi. Ok, ou tèt kontinye. Gen moun ki fè fo paj. Wi, mwen pa, pou kounye a poko gen moun ki fè l, men kòmsi gen moun ki fè videyo pou mwen, si w ap gade l, m pa ofanse w, mwen vrèman kontan. Gon demwazèl ki te fè videyo sou YouTube. Mwen jwenn nenpòt 2 moun ou 3 ki fè videyo ki ban mwen mo de ankourajman pou fèt mwen, gen youn ki te fè videyo pou mwen tou, avèk foto m, pale, tou sa. Mwen te vrèman kontan, ok. E ke sa ke mwen pou m an konklizyon, e ke m ap di nou yon gran mèsi paske nou te chwazi tande mwen, e ke m ap di w mèsi avèk ou menm ki pral aksepte moun yon lòt fason, ki pral wè moun yon lòt fason, ki pral wè vi w yon lòt fason, ok, ki pral kòmsi viv ansanm avèk vwazinaj ou byen, antouraj ou, fè santi ke, fè santi, kòmsi toujou ini, ok, toujou gen inyon lakay nou.